Mwen salye popilasyon ayisyen, ayisyèn k ap viv ann Ayiti. M konnen kisa n ap pran. Mwen salye Guy Philippe, li te lè l te tan pou te vin rekipere beton Ayiti a. Sa fè lontan mwen menm m ap soufri kote m ye a. Mwen menm mwen vle Guy Philippe. Vle pa vle, jan l ye, jan l pa ye, Guy Philippe sou beton an, prezidan Guy Philippe. Avèk Guy Philippe m ap mache. Ou te dwe gentan moute pouvwa a lontan la, te pran responsablite w mwen menm pou m te desann ajenou. Guy Philippe, m salye w trè fò e m kontan wè w Guy Philippe, avèk tout popilasyon ayisyen an k kanpe dèyè w. Yon gwo kout chapo pou Guy Philippe. Viv Guy Philippe! Viv Guy Philippe! Mwen salye w avèk tout fanmi w ki t ap soufri. Viv Guy Philippe! Viv prezidan Guy Philippe an Ayiti! E viv Guy Philippe! Mwen m la pou m al jete bilten pa m nan pou Guy Philippe. E se tout sa m te gen pou m te di avèk Guy Philippe. Se ou nou t ap tann. Gen anpil moun deyò nan Repiblik Dominiken. E nou salye w trè fò. E mwen m te lè l te tan pou te vini deja, mwen